konn li de, li pa konn li twa. Ap foure bouch a nan bagay a mwen. Mwen sou katye a, mwen menm, ou pa wè se bonjou m di yo. Papa, tout timoun sou katye a ap pale, yo di ke prezidan Martelly pral voye tout timoun yo lekòl gratis. E mwen menm, mwen pa timoun tou? Oh, sa ou konnen pitit? Se konnya wi manman w ak mwen ap pale pawòl lan la. Hein? M pa vle pale koze a fò pou moun nan katye a, malfektè yo pa fè w mechanste. Hum? Ou sou lis pitit, w ap al lekòl gratis ti cheri. Bicha, m pa kwè si w pale koze a, y ap rayi l pou sa. Okontrè, tout moun sou katye a ta dwe kontan pou nou, anivèsè l pa t al lekòl. E vre. Mèsi Bondye. Papa, gade jan m gen chans. Ay lekòl gratis se pa yon chans, okontrè, se obligasyon ke konstitisyon an fè Leta pou mete lekòl primè gratis nan kat kwen peyi a. Prezidan Martelly te pwomèt sa, l ap fè l. Tande, soti laj 6 lanne pou rive 12 rekòt kafe, Prezidan Martelly ap voye lekòl gratis plis pase 700 000 timoun, jan atik 32 manman lwa peyi a mande sa. Mèsi, Prezidan Martelly. Poko bay mèsi a an detay. Tann apre manda 5 lane a, lè l fin voye plis pase 1 500 000 timoun lekòl gratis, n a bay mèsi a an gwo. Wou si w te pli ptit, ou ta benesifye.